Mesye, m pa konprann peyi a menm non, mesye. Yo, nou nan peyi sa papa, wè, peyi a tèlman di la, se truck buzz mwen, vye kleren m ap bwè nèg. E moun ki pa gen dyaspora yo menm? Ah, mesye, sa m ap di konsa, mwen menm, se mason m travay, m achte rad met sou mwen, yon moun pa wè m nan lari a panse se yon bagay serye. Bagay sa pa konn a bagay mason mwen menm. Bon, gen moun nan peyi. Bon, gen moun aletranje monchè. Kiyès? Tonton m, Zanj Gabriyèl menn. Zanj Gabriyèl m kwè se nan syèl li rete. Kèk lè konn al Ozetazini tou monchè, l al fè wonn. E nou, nou pa gen moun? Mwen, m kwè lè m jwenn moun menn. Oh! Grapyay menm, moun m ap mande nèg a tchòk kleren m ap bwè vye bòz. Monchè, pa gen bagay sa yo menm. Si yonn nan nou gen telefòn, gentan prete m li, m rele misye pou l retire m nan peyi a menn. Wa konprann? Epi kon w lobo a pa w al bliye nou nèg. Bliye non monchè. Pa nan bliye nou papa. Se voye kòb la gen nan baz wi. Ban m gentan rele tonton m monchè. Joseph, salut, salut. Wi, alo. Oh, ti neve m, sa k gen la? Tonton, kòman aktivite yo? M pa tande w menm non, tonton. Ah, ou lage m mal, tonton. Ah, peyi a menm jan, tonton, menm jan. Bon, sa k fè m rele w la la, tonton, m anvi di w, depi w pa fè yon fason pou antre m aletranje, m ap tiye tèt mwen sou kont ou. Kisa l di? Non, ou menm m t ap tann wi, ou poko tiye tèt ou toujou? M t ap voye kòb antèman an. Kisa? Mesye m pran kou.